Coucou les amours, yon lòt fwa ankò se Jenny Loves Kitchen ki rantre lakay ou e m ap di nou tout byenvni. E jodi an nou pral prepare yon ti diri ak pwa kongo. E nou gen bezwen pwa kongo an, byen si. Mwen gen lay mwen ki deja pile avèk pwav, mwen pile anviwon yon tèt lay. Mwen genyen sòs soja ansanm avèk mwen, diri, e mwen genyen pwawo ansanm avèk pèsi, mwen genyen yon ti pwavon ke m deja koupe, mwen genyen bouyon magi tou. Se tout sa yo n ap gen bezwen pou preparasyon nou an. Nou pral pase nan kwison an kounye a, guys. Mwen te deja gen chodyè mwen ki ap cho, mwen ajoute yon ti lwil e mwen ajoute lay lan pou l kapab fri, pou mwen sote lay lan. Apre sa, mwen ajoute pwa a pou yo kapab fri ansanm. E m ap ajoute yon ti sèl ladan li ansanm avèk mwatye nan magi ke mwen te montre nou an. E answit, m ap brase li pou m kapab melanje tout. E apre sa, m ap kouvri li pou l kapab fè yon ti fri. Apre sa, mwen dekouvri l ankò pou m kapab ba li yon lòt brase. Mwen melanje yo ankò, mwen eseye dekole lay yo pa anba. E mwen kouvri li ankò pou yo kapab fin fri. Apre sa, mwen dekouvri l. Mwen ap eseye retire tout lay lan ki kole pa anba. Mwen ajoute sòs soja a ladan e m ap kontinye brase pou m kapab eseye retire lay lan ki kole pa anba. Apre sa, mwen ajoute dlo ladan li. M ap ajoute 3 kòp dlo e pou apeprè yon liv diri edmi. E answit, m ap genyen pou m ajoute pwavon vè lan pou yo kapab bouyi ansanm. Si nou vle, nou kapab fri pwa kongo nou ansanm avèk epis ke nou abitye itilize. E si nou pa manje magi, se pa lapèn pou nou mete li, paske san magi li gou tou. Donk, se paske mwen menm mwen pa gen pwoblèm ansanm avèk sa, mwen ajoute l. Men si nou vle fè l tou natirèl, se ap pi bon pou nou. Ok, guys. Apre dlo a fin bouyi, mwen lave diri mwen byen lave, mwen ajoute li. Sa se kantite diri mwen mete ladan, apeprè yon liv edmi. E mwen ap brase li. Apre mwen fin brase, mwen pral ajoute pwawo a avèk pèsi an e m ap ajoute yon ti ka nan, yon ka nan bout magi ke mwen te genyen an. Ok, mwen p ap mete tout magi, tout grenn magi an. Mwen ajoute 3 ka ladan. Apre mwen fin ajoute yo, m ap goute li pou m konnen èske li bon. E pou m wè si l manke yon bagay, ou menm tou ou kapab fè sa. Lè li prèske fini dlo, mwen brase li e mwen byen brase li pou m asire m ke li pa kole pa anba. E answit, mwen ap ajoute yon ti bè ladan li. Mwen konnen ke nou renmen bè anpil, donk mwen menm tou mwen renmen l, se sa k fè mwen toujou fè si lè m ap kuit diri, mwen ajoute yon ti bè ladan paske mwen renmen li. Kounye a, m ap fè si pou tout diri an li menm li kapab jwenn e kantite bè pa yo, tout grenn diri yo. E answit, m ap sanble li pou m kapab toufe diri an. Nou kapab wè li gentan fini dlo. Mwen pral bese dife a anba l e m ap toufe li pou anviwon 30 a 45 minit e l ap kuit. E apre 45 minit lan fin pase, guys, n ap jwenn rezilta sa. E se la ke nou rive nan fen videyo an. Mèsi paske w t ap gade videyo sa. M espere resèt sa li te itil ou, li te enspire w pou nouvo resèt ke w pral prepare lakay ou. Mwen vle remèsye nou chak an patikilye ki toujou ap sipòte chanèl la. Mèsi guys, nou pa imajine jan sa fè m plezi. E si ou menm ou fenk tonbe sou chanèl Jenny Loves Kitchen nan, m ap envite w abone ansanm avèk nou kounya, ou p ap regrèt sa. E aktive bouton notifikasyon an yon fason pou w pa pèdi okenn nan videyo n ap poste. E. E m ap mande nou silvouplè ede m pataje chanèl sa yon fason pou tout moun kapab konnen li. Epi n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!